Frè m ak sè m nan Kris la, mwen salye nou nan non Mèt nou ak Sovè nou, Jezi Kris. Jodi a, mwen vini byen ba devan nou ak yon demann ijan, yon envitasyon pou yon priyè sensè, san pran souf pou pèp ayisyen an. Mesaj mwen pa adrese a okenn relijyon, okenn ras oswa gwoup moun. M ap pale ak kèlkeswa moun ki rekonèt Jezi Kris kòm Mèt e ki kwè ke anyen pa enposib pou Bondye. Ann met tèt nou ansanm nan lapriyè. Pèp mwen an, pèp ayisyen an, ap travèse yon moman difisil, e se sèlman Bondye ki ka delivre l ak sove l. Kòm yon kretyèn e kòm yon ayisyèn, se ak anpil doulè mwen wè jan nasyon mwen an pran distans ak Bondye. Men, mwen kwè nan pwomès Bondye fè nan pawòl li. Si pèp ki pote non m lan lapriyè nan pye m, si yo soumèt devan mwen, si yo pran chache m ankò, si yo vire do bay vye peche yo t ap fè yo, m ap tande yo nan syèl kote m ye a, m ap padonnen peche yo, m ap fè peyi a kanpe ankò. 2 Istwa 7, vèsè 14. Ann lapriyè pou Bondye ouvri je pèp ayisyen an e pou li retounen ak tout kè li nan men Bondye. Sa mwen mande, se jan nou konn di ann Ayiti, yon priyè san pran souf, yon priyè san kanpe, n ap priye jis Bondye reponn. M ap kite demann sa a san siyati, paske li pa pou mwen sèlman, li pou tout moun ki santi nan kè yo pou yo lapriyè pou Ayiti. Priyè sa a, se priyè nou chak ansanm leve devan Bondye. Mèsi anpil pou soutyen w nan lapriyè. Si mesaj sa a touche kè w, m ap mande w pou pataje l ak lòt moun pou plis frè ak sè nan Kris la ka vin jwenn nou nan lapriyè pou Ayiti.